bagay ki fè l. But mwen menm m ap di ke mwen kontan dèske rap kreyòl fè 1 milyon nan 2 jou. Lè Wendyy fè l, se pa pou Wendyy sèlman l fè l, li fè l à l'honneur de rap kreyòl. Li fè l pou rap kreyòl. So m ap di nou ke kontinye aplodi Wendyy, paske nou gen lontan nou menm rapè yo, nou pa jwenn bagay sa yo. Ann kontinye sipòte nèg k ap fè travay ki pozitif yo. Ann pa wè kote negatif yo sèlman. But pa t gen. Salut salut tout bèl moun mwen yo, Ediluma Manmansita antre lakay ou avèk yon nouvo video kòm nou kapab wèl pa rapò a tit e kòmansman video a, Fanatik Wendyy yo soti pou yo manje Bob Kayou avèk Kolonèl ki te fè move kòmantè sou mizik Wendyy a ebyen Bob Kayou fè premye pa li koube li byen ba pou li mande Wendyy padon e li pwofite felisite Wendyy pou gwo travay li fè a paske se sèl Wendyy ki kapab fè rap kreyòl la fè 1 milyon view nan 2 jou. Epi Fantom pwofite tou pou li voye felisitasyon pou Wendyy, li fè Wendyy konnen ke se li menm ki ap papa rap kreyòl la apre li fin ale. Epi li voye yon nouvèl ale tou, li fè konnen ke genyen rapè lè yo jwenn yon ti bout viza y al Etazini, yo tou rete. Sa fè m santi ke Fantom ap pale avèk Base One ki jwenn viza ki ale Etazini, li tou rete antanke yon gwo bout tonton rapè tou, e kèk lòt ankò. Men jis avan mwen kite nou nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiskaprezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm ki pral abòne lè nou fin gade videyo sa, mwen di nou byenveni lakay Manman Sita, fè sa nou vle nou lakay nou. Pa neglije pataje videyo yo pou mwen alawonnbadè sou tout rezo sosyo nou, envite yon fanmi nou, yon zanmi nou vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt. E nou menm tou ki poko gade mizik Wendyy Chinwa, pwofite ale gade l tou, pataje videyo yo pou mwen, sa fè mwen plezi anpil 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 pou mwen wè moun kap pataje videyo yo. Ou menm kap gade videyo m yo depi trè lontan ki pako abòne paske ou pa konn kòman pou abòne ebyen map ansenye w, klike sou ti bouton wouj sa ki kapab make s'abonnez-vous oubyen inscrivez-vous sa depan nan ki lang telefòn ou an ye. Pa janm bliye peze ti klòch lan sa vle di w aktive l. Toujou peze ti pous ble a map kite nou avèk video a mwen di nou bye bye a la prochèn je vous aime. Ou gen bagay. Ou konn sa m, ou konnen tèlman Ayisyen ipokrit menn. Sèl bagay m mande Bondye lè m mouri pou l ban m pouvwa. Sajès Pou wè. Ou konn poukisa? Non. Pou m kase kou anpil motherfucker. K ap vin pran pòz e lè m mouri pou ap vin di Fantom te, Fantom te. Si Fantom te la, si Fantom te dis. M pa vle moun fè m sa. Pandan m an vi a ban m respè. Wi, bay love la moun. Ou ka renmen atis ou. Ou ka renmen atis ou. Men, bay yon lòt atis respè. Ou wè mwen menm, m bay Kolonèl respè paske l fè sa l konn fè e l rive ak sa l konn fè. A sa l konn fè. Yeah. Bob Kayo respè. Bob Kayo gon pase nan mizik. Sa ka rive fristrasyon, Bob Kayo jan peyi a vin ye a pase. Bob Kayo se yon reyèl li ye donk. Wendy, gwo bout atis, men l sibi, l viv toujou, l kanpe, l ap travay. Yes. Men gon ekip nèg ki te kòmanse, kote, ou pa janm mande kote yo fèt. Yo just te fè rap pou yo gen viza yo pati epi yo ret lòt bò. Apre sa tout disparèt wi. Kounye a l vin rive yon kote, pandan Wendy pran poz li a, ti trape ap kenbe men pa gen nivo pou kenbe lòt, pou goumen a lòt tandans yo. Lè m frape, m frape pou kont mwen. But Wendy tounen, m pa follow Bob Kayo pou sa l di. So nou pa follow Fantom, nou pa follow, mwen menm m pa viv de follower menm. Paske m gentan gen kòb pa m nan deja. M ba w verite m gentan gen kòb pa m nan deja. That's it. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Ou konnen m konnen. Ann kite sa la sèl bagay bravo Wendy m kontan w retounen bèl travay men ti jèn yo pa nan kaka non nou gran nou kòmanse ap granmoun met granmoun sou paske mwen men sa map eseye fè la pandan map bouke map met granmoun sou mwen. Yeah, yon ti update. Banm fè w tande sa ye. Alright. Sa w vle? Ou vle akapela avan osinon a beat? Monchè, ou te bay akapela, m renmen l, ou wè m poste l, right? M ta renmen, menm lè l pa long non, menm lè e pou, yeah, yeah. Nou la fanatik yo. Met ti fan balay sa. Bagay la bagay la di. Yo. Nan mitan mikwo dènye vye solèy, mwen fè tout fanatik ki pa kreyòl yo leve fè solèy. Aktè dikte, yè poze m prese kote pa. Jèn yo fèmen bouch yo ap di san ezite panse se bon. Sa fè fè twòp ki wè m pa kwè si yo ap leve je kale. Timoun fwote k ap plede zòdè te papa yo m byen kale. Mwen konn gen anpil jèn afè ki pran mwen kòm modèl. Depi 7 fevriye lòt jèn mare pran ka di se jovenel. Tout. pa koute li te m pale yo san filtè, pandan nan konfli k ap byen sonnen nan zòrèy san filtè. Mwen nèg nan rap vin de non se pa de twa gouyad, mwen sou vant li lontan lontan depi nan bay pa bourad, nou pa fè rap pou rap, ni nan pa ni bourad, men menm tout ladan nou ka pa pa ki detabli fòk barikad pou kò l. Nou pa kyè. Si jou pale ase mwen kwè nan menm tan pa bouye di yo tout kwè nan gyèt nan moman. Respè papa. Sajès nèt ale! Bagay, m felisite Rap Kreyòl ki fè 1 milyon view nan 2 jou. Paske le pli souvan se gwo djaz yo k fè l, se lòt djaz konpa, se lòt bagay ki fè l. But mwen mwen m ap di ke mwen kontan dèske Rap Kreyòl fè 1 milyon nan 2 jou. Lè Wendyy fè l, se pa pou Wendyy sèlman l fè l, li fè l à l'honneur de Rap Kreyòl. Li fè l pou Rap Kreyòl. So m ap di nou ke kontinye aplodi Wendyy, paske nou gen lontan nou menm rapè yo, nou pa jwenn bagay sa yo. Ann kontinye sipòte nèg k ap fè travay ki pozitif yo. Ann pa wè kote negatif yo sèlman. But pa t gen anyen ki te negatif, sof ke Wendyy vini. Wendyy tèlman vin an yon fòs anraje. Menm sosyopolitik lan, Wendyy met pye sou kou l. W ap wè m sot anba lavil lan la, m sot desann kot Fantom la, m te gen randevou a frè a, m rive anba, m tèlman wè kawoutchou ap boule, m tande bèl bon ti bagay ap pete richannmas, m tou pran machin mwen, m kouri monte. Sa vle di, pandan 2 jou ki sot pase yo, Wendyy pa t janm, Wendyy pa t kite bagay sa yo fèt. Men w ap wè pandan misye fin fè milyon vyou, tout chinwa nwa yo fin dakò, vil la cho la. Mwen m te lavil, m kouri monte. Sèl sa m ap di sè ke e pa fèb mwen fèb. E m poko janm mande padon. Lè m mande padon se le maten, le swa. Lè m pral dòmi, m di Kreyatè a mèsi dèske l fè m pase yon bon jounen. Avèk lè m leve le maten, m di mèsi dèske w fè m dòmi m leve. Gen moun ki dòmi ki pa leve. Sa vle di m pa konn bese tèt devan imen parèy mwen. Sof papa m. E m pa pè pèsòn. Mete chapo devan Wendyy pou efò l. Pase tout tan sa l fè poze an. Si l ka lage l fè 1 milyon vyou nan 2 jou. Yo, se yon bagay serye. Nou dwe misye respè an. Epi chinwa nwa yo m ap di nou tou, pa janm bliye, tout lè Wendyy pa t la, M ap salye ti sè m ki anba live lan, ki se Samy. E m ap di nou tout lè Wendy pa t la, se te Fantom, se te Bob Kayou, se te Mechanste, se te Toby, se te Defi, se te Kenny First, se te yon pakèt lòt nèg, se te trapè yo ki te kenbe mouvman an. Menm lè w wè whatever sa w wè k gen nan rap kreyòl, l ap rete nan rap kreyòl. Whatever sa k di, l ap rete nan rap kreyòl. Ou pran trapè, ou pran chinwa nwa, ou pran nèg ki pa imen yo. Nou tout ap travay pou yon sèl mouvman. Nou chak se yon eleman. E se ansanm lan ki pou fè fòs nou. M pa pè pèsòn. M jis eksprime m nan fason pou m di Wendy felisitasyon, li fè yon milyon view nan 2 jou. Lontan se te konpa ki te konn fè l. Si jounen jodi a rapè fè l, felisitasyon. M pa t gen okenn bif pèsonèl avèk Wendy. Sof ke mwen menm mwen te fè yon tweet, anpil moun te fache. M pa t al dèyè Wendy dirèk, m al dèyè fanatik yo, chinwa nwa yo. Chinwa nwa yo pa respekte moun, yo pa ba moun respè, yo pale nenpòt kijan, yo fè nenpòt pòs. Gen yon moun menm ki te menm di m, li mande Bondye pwochèn aksidan m fè a pou yo pa ka idantifye tèt mwen a kò m. E gen yon bòdè menm ki di m, li menm li lòt bò l ap voye yon nèg, l ap peye nèg la pou nèg la tire m. M jwenn yon pakèt menas, men m deja konnen e pawòl anlè a. Paske depi Bondye pa bay moun dwa, pèsòn pa ka avanse sou mwen. Pa janm bliye m se yon demi dye. Li pa fasil. 16 aksidan m t ap gentan defen nan mwen ke 3 mwa. M still ret vivan. Repanse bagay yo. Chache moun ki gen pwa. Jiskaprezan, monte sou chanèl YouTube mwen, monte sou tout bagay ke m posede, n ap wè Wendy. Wendy gen talan tou. Men m son moun apa. M son lòt moun. M son lòt vibe ma e fanatik yo. Wendy gen ti talan pa l. Men respekte yon demi dye. Sa pa fèt fasil. Tande. Bonsoir. Bonsoir madame. Kòman nou ye? Sa vle di menn, ou vin bo m nan ti pitit. Apa w vin ou pa bo m? Mwen live wi, si w bo m w ap parèt wi. Ou konnen, y ap sa, y ap lapide w wi. Ba yo wè figi w. Non, pa fè sa. Bèl princess wi ki vin yon demi dieu. So, fò m di nou tou, Wendy chapo ba pou ou, Fantom chapo ba pou ou, Defi Kenny Fresh chapo ba pou nou, pase tout ti tan k sot pase yo la nèg yo kenbe l di, trapè yo, respè pou nou. Tout nèg k ap goumen pou ansanm lan vin fè pwa nou bezwen an, respè pou nou. Chinwa nwa yo kontinye goumen pou atis nou, kontinye bay atis nou love e kontinye sipòte misye. E youn nan defi ke m ap bay, m ap di nou tou. Wendy di l ap lage 3, 3 mas, yon bagay konsa, l ap bay pwoblèm. Sa n panse si 3 mas, misye lage a midi yon egzanp, m lage a midi edmi. E se pa yon trak k ap fèt non, met la non. Li lage pou 1, epi m tou chita nan studio, m fè yon live konsa, m fè n ap gade, epi m fè yo ban m yon beat, m tou antre nan studio, m freestyle li, epi m montre nou diferans. Nou se 2 bagay diferan konplètman. Pase gen nèg si pa gen plim a kaye l fin chantè. Gen nèg si pa gen plim a kaye l fin atis. Men mwen menm baz, san plim san kaye m son atis. A plim a kaye m pi gwo atis. Deside. M salye tout chinwa nwa yo, m respekte nou, m respekte fòs nou sou rezo a. E m ta renmen nou itilize fòs sa a tou pou n leve nan dèyè gouvènman nou yo k ap maltrete yon peyi konsa. Paske yon ekip chinwa nwa nou ye, nou nan ilizyon pou mwen menm. Paske chinwa se yon nasyon ki tèlman rasis li pap janm ba yon chinwa nwa. Ou mèt te pran yon moun nwa, gwoup sangen l O plis, ou fè l dòmi avèk yon chinwaz, gwoup sangen l A plis, li pap janm ka fè yon moun nwa. Chinwa pa konn nwa zanmi m. Kontinye enjoy mizik lan, e mizik lan rive sou yon pakèt moun, yo di m Las Americas, e sakaje m ap sakaje l, e m gentan gen plizyè pwogram la tou. Fò m di nou tou, nou pa imen a 100 pou 100. On demi dye ret on demi dye. On lejand ret on lejand. On imen ret on imen. M beni nou nan non èt siprèm nan ki se papa m epi Jezi ki se gran frè m. Anpil love, m renmen nou. Chinwa nwa yo, kontinye jwe mizik la nan blòk nou. Bann imen.